Oh, mami, m bezwen fon ti pale avè w. Sa w gen? Yon avè w. Mande yo, mande yo, ou gen kontak avè yo pi byen, se ou se lè. M pa konn pa bèl timoun tankou w, cheri. Se nòmal pou m jwenn pase bon bagay, cheri. Ou konprann sa m di w la? Se nòmal mwen m te ka fè yon bon ti pale ansanm avèk ou. Men fòk ou koute. Ou rekonèt mwen? Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Men m ap di w, e pa rekonèt m bezwen rekonèt ou, se apre rekonesans ou pral fè cheri, m ka fon ti pale avè w, ou konprann sa m di w la. Paske ou wè m pase w ap sik mwen fòk di w bon bagay fè, m pa renmen pran nan sa. Non men nou debòde menn. Oh, e konsa w te ye cheri? Ya ou mèt ale, kenenpòt, ou bon ok, ou bon wè ou mèt ale. Kòm m wè se ou minimize m, ya kòm ou bay, ou mèt ale. Ou mèt ale, mwen, kenenpòt kote m jwenn, mwen m ap jwenn. M ap. Vitès nou vle ralanti. Mezanmi, fè de polis kouche. M ap pale avè w. Asi m ap anmède w. M ap anmède w paske w bèl timoun tankou m, fò m gen yon kanmenm. Ebyen ok. Se kanmenm. Se kòmsi nou bat yon fucking kay nan mitan lari a menn. Si m lèd kounya m tiye tèt mwen. Pa fè sa Jay. Non. Fò di se moun rekonèt, mwen pa rekonèt. Fè bouch mwen long. Menm mwen m di l m pa konprann.